sou X ou Y, epi pou kite vrèman vaz lan debòde, epi ou kite lafwa oubyen ou pèdi konfyans ou nan Bondye. Donk, se t ap vrèman yon gaspiyaj nèt. Apot Jak di nou, jan nou sot li an, se pou eprèv fwa nou pwodui pasyans. Men fòk pasyans lan rive byen akonpli nèt, parfaitement son œuvre, sachant que l'épreuve de votre foi produit la patience. Mais il faut que la patience accomplisse parfaitement son œuvre, afin que vous soyez parfaits et accomplis, sans faillir en rien. Frè m ak sè m yo, se yon benediksyon pou anpil nan nou ki jwenn chans konnen dè zeprèv pandan ke nou ap sèvi Bondye. Nou konnen eprèv lan pa fasil, men konnen ke se yon favè ke l ye. Paske lò an, fòk sa ke w genyen de valè an, fòk li epwouve. E donk, kèlkeswa tèz, kèlkeswa sa moun yo genyen anvan ke yo apwouve li, yo pase l nan tès, yo pase tès sou li, yo pase l dè zeprèv pou yo wè ke si l pase eprèv yo, si l bon. Kèlkeswa bagay ke w wè lèzòm ap fè. E yon medikaman anvan ke yo sòti l, pafwa yo pase tès, yo fè dè eksperyans ansanm avèk li, yo eseye l pou yo wè si li bon, si sa yo bezwen an, si l bon, si l kapab fè li e si l san danje. Donk, se menm jan an, konnen ke dakò ke pou nou genyen yon fwa ki gen tout valè l devan Bondye, dakò ke pafwa si eprèv yo vini pou nou pran yo avèk fòs, men pou nou toujou kenbe. Se sa ki enpòtan. Women pral di nou sa. Li di nou se pou nou toujou kenbe. Donk, se sa k fè apot Jak di nou fòk pasyans lan fè tout fin akonpli nèt nan nou, paske men sa l pral di nou pi devan, Senyè a ki te fè sakrifis sa a pou l rekonsilye nou avèk Bondye. Hein? Se sa k fè nou di nou pa ka retounen, jan chan di an, kote nou te ye avan an. Nou te nan yon eta de, nou pèdi amitye nou avèk Bondye. Donk, Senyè a li menm, li fè yon travay, li pèmèt ke nou rekonsilye avèk Bondye. Fòk nou rete e demere rekonsilye avèk Bondye. Donk, pa kite ti bagay ki pase nan tèt ou, se ènmi an kapab tante w lè yon eprèv vini pou l fè w konprann ke se paske Bondye pa renmen w, oubyen se paske Bondye genlè pa pwisan vre, oubyen Bondye p ap reponn moun vre. Non, oubyen Bondye pa sousye. Non, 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 oubyen nan tan sa yo Bondye genlè pa aji. Non, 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 pa kite sa yo vin nan tèt nou menm. Donk li di fòk pasyans lan fè tout travay li. E li menm ki te rekonsilye nou avèk Bondye, pa retounen, hein, pa retounen nan inimitye avèk Bondye, pa koupe fache avèk Bondye pou anyen, pa kite anyen fè ke w fache jan ke nou sot di l lan. Nou se eprèv lan, egzanp lan byen pran tou, paske Senyè a konsidere nou chak kòm dè zepou. Hein, apot Pòl di sa wi, kòm dè zepou nan, pou Kris. Li di li pa ta swete, li pè, li pa ta renmen ke ènmi an, hein, tante nou, men jiskaske pou l venk nou. E jiskaske pou nou rive, nou kraze tout bagay, epi nou pèdi amitye nou avèk Bondye, nou kraze relasyon an. Menm jan de moun fè, pafwa nan de maryaj, pou yon senp bagay, epi yo kraze li. Nou nan Kolosyen premye. Kolosyen premye. Nou pral pran apati de vèsè 20. An nou wè si nou jwenn li nan kreyòl lan tou. Kolosyen, premye, vèsè 20. Premye, vèsè 20. Se li menm tou ki te vle fè tout bagay byen avè li ankò. Fransè an di, Il a voulu par lui réconcilier tout avec lui-même. Sa vle di li rekonsilye tout bagay, tout moun, tout èt anlè tankou anba. Il a voulu par lui réconcilier tout avec lui-même, sa vle di nan Jezi Kris, tant ce qui est sur la terre que ce qui est dans les cieux, en faisant la paix par lui, par le sang de sa croix. Se sa pawòl lan di nou. Ann kontinye ak kreyòl lan. Se li menm tou ki te vle fè tout bagay byen avè li ankò, granmèsi Kris la, tou sa ki sou latè ak tou sa ki nan syèl la, li mete lapè toupatou, granmèsi san Kris la ki koule sou kwa a. Yo t ap pale a moun Kolòs yo, a Kolosyen yo, li di, nou menm tou moun Kolòs, donk nou te kapab di nou menm tou, e frè m ak sè m yo ki la jodi a, nan tan lontan nou t ap viv lwen Bondye. Se sa k fè fòk nou genyen fòs ak pasyans pou nou pa retounen kote nou te ye avan an. Kote nou te ye avan an, nou te lwen Bondye, nou pa t gen esperans. Donk, nan tan lontan nou t ap viv lwen Bondye, en, nou te lènmi avè l akoz tout bagay mal nou t ap fè yo, akoz ak tout move lide nou te gen nan tèt nou. Men kounye a, granmèsi Kris la ki mouri nan kò l tankou yon moun, Bondye fè nou byen avè l ankò, pou nou ka parèt devan l tankou moun k ap viv apa pou li, san okenn tach, san okenn repwòch. Men gen yon kondisyon, en, pou sa, se pou nou rete fèm, byen anrasinen nan konfyans nou, san nou pa pèdi espwa nou genyen depi lè nou te tande bòn nouvèl la. Se bòn nouvèl sa a yo te anonse bay tout moun sou latè, epi se li menm mwen Pòl, se li menm mwen menm Pòl m ap sèvi. Donk, se yon bagay ki epwouve, gen moun ki pase ladan l, yo jwenn kouwòn nan. Donk, li di nou, fè tout sa nou kapab, se kondisyon an sa, se pou nou pa pèdi konfyans ke nou te gen nan Bondye a. En, se pou nou pa pèdi konfyans nou te gen nan Bondye a, pou nou pa retounen lè nou te lwen Bondye anvan an, lè nou te ènmi an. Pou nou pa pèdi espwa depi lè ke nou te gen nan bòn nouvèl la. Frè Gano la, 40 ans, hein, d'espérance, 40 ans de foi. Hein, frè Gano pa ka pèdi bagay sa ankò la. Hein, pa gen anyen nou panse ki kapab ebranle, ki ta dwe kapab ebranle frè Gano ankò. Paske pawòl lan li di sa, se pou nou vijilan. Paske men sa k rive. De yon fason oubyen yon lòt, kèlkeswa sa nou wè ki fèt sou tè a, se pawòl Bondye. Se pawòl Bondye ke m ap di la, se pa pawòl pa m non. Kèlkeswa sa ki fèt, li di se pou byen nou. Kèlkeswa sa k rive, li di se pou byen nou. Nou pral li vèsè an wi frè Gad, pou nou wè. Men antretan gon ti chan ke m t ap montre frè yo, ke sè yo la ki pa t konnen li frè Gad, men m panse ou ka gen anpil chans ou ka konnen chan sa a. Se yon chan ke frè nou, defen frè nou, frè Ipo te fè. M kwè se nan okazyon ke li te gen yon eprèv, li te konn yon move moman, swa yon aksidan, m sonje, selon si m sonje istwa a byen, oubyen swa bandi ki te tire. Donk chan ki di glwa, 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 glwa pou Bondye ki anwo nan syèl la, ou gen sou kontwòl ou tout sa k ap fèt anwo a, tout sa k ap fèt sou tè a. Pa gen fènwa ki ka anpeche w wè tout sa k ap rive. Menm lè yon mal rive w, se pa wè ou pa t wè li, men ou gen yon bi pou sa. Hein? Nou ka bliye chan wi. Sè Mari gen lè w bliye chan an, paske nou pa reprann li, sa ka rive w bliye l. M pa konn si frè Gano chanje l tou. An nou, ban m wè si nou ka fredone l rapidman. Paske pou nou antre, pou nou konsète tout sa nou kapab jwenn nan pawòl lan, e senkwonize yo, kowòdone tout ansanm pou nou jwenn fòs ke nou bezwen an, pou nou kapab kontinye mache. Paske sa li vrèman trè enpòtan. E chan ale konsa. Glwa, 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 glwa pou Bondye ki anwo nan syèl la. Ou gen sou kontwòl ou tout sa k ap fèt anwo a, tout sa k ap fèt sou tè a. Pa gen fènwa ki kab anpeche w wè tout sa k pral. Menm lè yon mal rive, se pa wè ou pa wè li. Ou gen yon bi pou sa, ann di glwa, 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 glwa pou Bondye ki anwo nan syèl la. Ou gen sou kontwòl ou tout sa k ap fèt anwo a, tout sa k ap fèt sou tè a. Pa gen fènwa ki kab anpeche w wè tout sa k pral rive. Menm lè yon mal rive, se pa wè ou pa t wè li. Ou gen yon bi pou sa, ann di glwa, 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 glwa. Ah, sè m yo kòmanse reprann gou. N ap vini avèk yon trè bèl chan, frè Gano. N ap retounen avèk li, men kòm nou gentan kòmanse meditasyon an, nou sèlman vle fè e rapwoche pawòl yo, chan nou yo, avèk pawòl ki di nan Bib lan, gon pafèt kowòdinasyon ki fèt la pou montre nou kijan ke nou dwe kenbe fèm, frè Gano. Hein? Li di sa, li di ke se pou nou a kondisyon ke nou kenbe fèm. Men la, men sa pawòl Bondye di nan Women 8 lan, èske l pa sanble la avèk sa nou chante an? Women 8, vèsè 28, li di, nou konnen ke tout sa k rive se pou byen nou, li sèvi pou byen moun ki kwè an. Alò, m di nou byen, sa e pawòl Bondye, e pa mwen menm ki di l, e pa frè Manno. Paske yon moun te ka di, men, tankou la a, frè Manno, menm kondisyon sa k genyen Ayiti an, ou vle di m, li, kote l, pa ki mwayen n ka imajine sa ka sèvi yon byen pou disip yo ki anba a nan kondisyon difisil ke yo ye? Hein, frè Gano? Donk, si w ap reflechi avèk kapasite lèzòm, ou ka poze kesyon sa a, wi. Ou di, men non, frè Manno, eksplike m. Alò, si se te pawòl mwen li ye vre, m ta chache yon jan pou m eksplike ou l. Men kòm se pa pawòl mwen, frè Ga, hein? Se sa k fè m di se pa pawòl mwen, se pawòl Bondye m li la. Nou nan Women 8, vèsè 28. Gade l avè m, frè m avèk sè m yo, gade pou nou wè ki sa l di. Women 8, vèsè 28. Tansèlman, nou konn sa byen nan tout bagay, Bondye ap travay pou byen tout moun ki renmen l. Bon, reflechi pawòl sa a, ou wè sa se pawòl Bondye pou l ta ka ye, frè Ga. Paske la, mwen menm m ta pral chèche plizyè bagay la pou m di, an difikilte Ayiti, moun ap tiye moun, gade gen frè k kite kay yo Kanaran, e pou byen yo, kisa ankò? E pwoblèm nou konnen la, epidemi, gade tout bagay nou wè, mond lan difisil, ou tande kè ou ta di se pou byen yo. Enben, Senyè an di, nan tout bagay sa yo, toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Nou menm, ki pozisyon ke nou dwe genyen a sa? De ceux qui sont appelés selon son dessein. N ap kontinye, wi. Vèsè 29. Vèsè 29, n ap kontinye. Paske pou moun Bondye te konnen depi davans pou moun pa l yo, depi davans tou li te mete yo apa pou yo te kab sanble ak Pitit li a. Konsa, Pitit sa a pase pou premye pitit nan yon bann frè. Jezi Kris, yo di sa, li se premis lan, li se premye ne an nan pami moun élus de Dieu yo. Se sa ke yo di. Car ceux qu'il a connus, qu'il a connus d'avance, il les a aussi prédestinés à être semblables à l'image de son Fils, afin que son Fils fût le premier-né entre plusieurs frères. Sa di Jezi Kris se premye ne an pami nou. Li pral kontinye pou wè wi. Paske se sa pou konprann kòman ke nou fè di tout bagay ap concourir au bien de ceux qui aiment Dieu. Ann kontinye pou nou wè si nou pap jwenn yon eksplikasyon. Donk, li prepare nou davans, kèlkeswa sa nou wè k rive, li prepare nou davans pou nou kapab sanble avèk Kris la. Se sa ke l di. Se yon mistè ke l ye, frè m avèk sè m yo. Ouvè kè nou pou nou resevwa pawòl Bondye an. Pa panse tankou lèzòm. Pa rete nan sèlman ti dimansyon. M pa ka rete sèlman nan ti dimansyon m nan. Fò m ouvri kè m, fò m ouvri nanm mwen, frè Gano. Fò m ouvri lespri m pou m tande pawòl sa. Paske pawòl sa depase antandman lèzòm. Tout bagay concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Li di ke li predestine nou davans. Sa vle di apèl ou an se pa yon aza. Davans li prepare w pou sanble avèk imaj Kris lan. E Kris ki se premye ne antre plizyè frè ke nou ye nan lafwa. Donk li prepare Kris lan, li prepare nou davans pou nou sanble avèk Kris lan, pou nou kapab jwenn e lavi. Sa di malgre tout difikilte, malgre tout sa k ka genyen. Vèsè 29, Paske, moun Bondye te konnen depi davans pou moun pa l yo, depi davans tou li te mete yo apa pou yo te kapab, oke, nou pran 29, vèsè 30, Se konsa, Bondye rele tout moun li te mete apa depi davans yo, li fè yo gras, epi moun li fè gras yo, li ba yo louwanj tou. Donk, li di, moun ke li te chwazi yo, li glorifye yo tou, li jistifye yo, li fè nou jistis. Se sa ki fè nou kapab jounen jodi an, jan nou t ap li l lan, nou se de moun ki rekonsilye avèk Bondye. Lontan nou te lwen Bondye, men avèk Kris nou rekonsilye. Donk li jistifye nou, li fè nou jistis. Epi, nan jistis ke l fè nou, nou rekonsilye an, nou bezwen rete la jiska lafen pou nou kapab jwenn lavi Bondye pwomèt la, pou nou kapab sove nanm nou. Vèsè 31, Kisa n a di ankò sou pwen sa a? Hein? Si Bondye pou nou, kilès ki ka kont nou? Li pa t menm refize nou pwòp Pitit li a, men li bay li pou nou tout. Kijan pou l pa ta ban nou tout bagay avèk Pitit la tou pou granmesi? Konprann byen, frè m avèk sè m yo. Kèlkeswa difikilte m kapab genyen jodi a, ou menm ou kapab genyen. Gen yon bagay yon moun fè pou ou, frè Gra, si w wè moun nan ka fè sa, se pa yon bagay ki pi piti l pa ka fè pou ou. Se lojik lan sa k gen nan pawòl lan la a wi. Se lojik sa k gen nan pawòl lan. Si yon moun, ou nan yon difikilte ou rive yon kote, bandi bare w, moun nan antre ou wè l antre nan batay pou ou, li fè yon manèv kanmenm, li pa pè pou bandi yo pa touye l, li fè yon manèv, li kanpe, li di non sa p ap ka fèt kèlkeswa jan bagay, li prè pou l pran kou avè w, pou l bagay, pou l, san l koule ansanm avè w, li di non! E finalman ou rive genyen viktwa a. Èske pi devan si w ta gen yon difikilte, hein, ou nan nwit ba ou ta, ou bezwen yon kote pou dòmi kay moun sa, èske moun sa l ap refize w antre lakay li? Yon moun ki te prè pou l bay lavi l pou ou. Èske l ka refize w alaprès si w gen yon difikilte, yon senp difikilte ou an pasaj swa ta ba ou oubyen ou ta gen yon difikilte pou dòmi, èske l ap di w non, a m pa ka pran w? Gen de bagay yon moun fè pou ou, hein, ou gentan wè gen de bagay ki pi piti, non, sa l pa ka, li pa ka, si l ka fè sa pou mwen, e pa sa l pa ta ka fè pou mwen. Donk, si Bondye kapab bay Kris pou nou, e tout lòt bagay yo, kèlkeswa sa w bezwen, kèlkeswa sa w ap priye Bondye, m pa konn konbyen ane, konbyen jou, konbyen mwa, kèlkeswa sa w ap priye Bondye, fò w toujou met nan tèt ou sa pa anyen devan Bondye pou l pa ba ou. Sa k fè fò w mete tèt nou an plas, fòk nou byen konprann pawòl Bondye an, fòk nou depase antandman nou antanke moun. Toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Davans Bondye jistifye w. Donk pa gen anyen l pa ka ba w. Èske pafwa se yon ti pasyans ou bezwen anplis? Èske se yon priyè ou bezwen anplis? Èske ou bezwen tann? Èske ou bezwen montre Bondye plis lanmou, plis senserite malgre difikilte ke w genyen? Paske se sa a wi. M ap ban nou yon egzanp. Wi, frè Gano, frè Gano. Si w la, e pa ou ki mete tèt ou la. E pa ou ki mete tèt ou la. Mèsi frè Gano. Gwo pawòl. Gwo pawòl. Mèsi frè Gano. Donk, se sa! E se sa pawòl lan di la, frè Gano rezime l pou nou. Li di w depi anvan tout bagay, li rele w, li prepare w davans wi. Se nou konprann mistè lan. An nou pran yon ti egzanp. E li vrèman enpresyonan, li vrèman enteresan, li vrèman kapab fè yon bèl ilistrasyon. Imajine w ou pran yon zoranj. Si w pran yon zoranj ou fann li, sè Mari, ou peze zoranj lan. Hein frè Gano, ou peze l, kisa l ba ou? Hein? Li ba w dlo. Li ba w dlo, men ki dlo l ba ou? Dlo an, ki dlo l ye? Ki sa l ye? Konnen ou pa ta avanse. Sa w di an se sa. Sa w di an se sa. Se yon presizyon n ap mete pou nou ilistre bagay la. Li ba w dlo. Hein? Ki dlo l ba ou tè? Li ba w ji zoranj. Ya, li ba w dlo zoranj. Li ba w ji zoranj. Paske se yon zoranj ke li ye. Hein? Ou konprann frè Gado? Li ba w dlo, dlo an se dlo zoranj ke li ye, paske se yon zoranj ke li ye. Donk, paske se yon zoranj ke li ye, mete aksan an la, paske se yon zoranj ke li ye. Donk, e ou menm? Si w rive yon kote yo prese w, prese an, imajine w se eprèv ke li ye. Ou rive yon kote yo prese w, yo peze w, yo pase w nan yon paswa, yo mete w sou bagay lan, kòm yo te bay yo konn fè ji an, pou yo peze w. Kisa w dwe bay? Si se yon zoranj ou ye, ou dwe bay ji zoranj. Lè w prese zoranj lan, li p ap ba w ji sitwon, li p ap ba w, petèt yo ka gen menm karakteristik, yo ka gen menm vitamin C, frè Gra, li p ap ba w dlo kokoye, li p ap ba w lòt dlo bagay, li p ap, non! Li p ap ba w ji mango, li p ap ba w anyen, l ap ba w ji zoranj. Ou menm tou, kèlkeswa eprèv ki ta vini, lè eprèv lan prese w, ou pa gen lòt bagay pou w bay, fòk ou bay sa ke w ye a. Si w se yon sèvitè Bondye, fòk se aksyon sèvitè Bondye ki pou sòti nan ou, ki se lafwa, ki se pèseverans, ki se pasyans, hein, frè Gano, ki se plen esperans, ki se konfyans nan Bondye. Se sa pawòl lan di, se sa ilistrasyon an montre la. Si lè eprèv lan vini, eprèv lan prese w, epi w wè se yon lòt ji ke w bay, konnen ke se pa t zoranj ou te ye. Paske zoranj lan depi w prese l, se ji zoranj lan l ap bay. Se sa k anndan l. Se sa k anndan l. Ou reflechi, frè Gano. Paske vrèman vre, lavi pa toujou dous. Men si nou t ap pran egzanp sa tou nan Efezyen 4 lan dènyèman, nou t ap pale de maîtrise de soi. Kijan pou moun gen maîtrise de soi? Pou gen kontwòl tèt ou, e pou w mèt tèt ou. Paske si yon sitiyasyon vin devan w, epi li pran w, li mennen w kote w pa t vle, se paske w pa mèt tèt ou. Si w se yon moun, depi w rive zanmi di w, tout sa w pa t konn fè lakay ou, tout sa w pa t konnen kòm valè, lè w rive w jwenn yon zanmi, li fè w fè tout bagay. Hein, frè Gano? Zanmi enfliyanse moun wi. Se sa k fè Senyè an di pa kite nou enfliyanse, pa swiv lemonn non. Paske yo ka enfliyanse nou, e pa vre frè Gad? Se klè. Donk, si w rive ou jwenn yon zanmi tout jan w te konn viv lakay ou pa t konn fè tout bagay, epi tout sa zanmi an vle w fè, tout sa yo di w fè, ou fè tout. Enben sa k pase, ou pa mèt tèt ou. Paske w enfliyanse, ou sou enfliyans zanmi an, li, se yo k kontwole w kounye a. Se ou menm ki malèt lan, epi yo di w agoch, agoch, adwat, adwat. Donk fòk ou gen maîtrise de soi. Lè w rive nan yon sitiyasyon, ou kapab konnen kijan pou w aji. Fòk ou mèt tèt ou. Donk, si se ji zoranj, si se zoranj ou ye, lè yo fann ou, yo prese w, pa gen lòt bagay ki dwe sòti ke se ji zoranj. Ou se yon sèvitè Bondye. Lè w rive nan sitiyasyon sa yo ke y ap pale la a, pa gen lòt bagay ki dwe parèt, fòk ou yon sèvitè Bondye ki dwe parèt. Li kontinye pou l di, ki moun ki, hein? 31, nou reprann 31, Kisa n a di ankò sou pwen sa a? Si Bondye pou nou, kilès ki ka kont nou? Li pa t menm refize nou pwòp Pitit li a, men li bay li pou nou tout. Kijan pou l pa ta ban nou tout bagay avèk Pitit la tou pou granmesi? Si l ban nou Pitit lan, li ka ban nou tout bagay tou. Ki moun ki va akize moun Bondye chwazi yo? Pa gen moun ki ka akize w. Si w fè yon bagay ki mal, ou ka ale dwat devan Bondye, ou mande l padon, pa gen ki ka akize w. Satan pa ka fè sa jan l te fè pou Jòb la ankò. Satan pa ka akize w, pa gen moun ki kapab akize w. Menm si w wè legliz ta vini l jije w, men legliz pa ka, pa pral akize w vre nan sans devan Bondye. Se ou menm ki mèt tèt ou, y ap fè travay pawòl Bondye mete yo pou fè. Yo ka rele w, yo jije w, yo kondane w nan legliz lan. Men vrè travay lan se ant ou menm avèk Bondye, sè Ruth. Donk, pa gen moun ki kapab kondane w. Se sa k fè fòk nou gen asirans wi, frè m avèk sè m. Konnen sa, kèlkeswa moun ke l ye, kèlkeswa pozisyon ke l ye, Bondye pa livre sò nou a ankenn moun. Menm si w wè w nan difikilte, ou wè pafwa fòk ou pale a moun, ou wè gen moun ki sou tèt ou, gen moun ki ap fè wòdonmon, gen moun k ap fè wòklò, gen moun k ap peze w. Bondye pa livre sò a ankenn moun. Paske l di, ki moun ki kapab akize nou? Sò se nan men Bondye ke l ye dirèk. Se sa k fè, lè nou nan sitiyasyon difisil yo, pa akize lòt moun, pa okipe nou de lòt moun. Menm si w wè gon moun anfas nou, pa okipe nou de li. Se pou nou gran ase, men fokis sou Bondye. Paske sò nou se nan men Bondye ke l ye. Li di si Bondye pa bay, anba pa ka pran. Kilès ki kapab akize nou? Pèsòn, paske se Bondye menm ki fè yo gras. Ki moun ki kapab kondane yo? Pèsòn, paske Jezi Kris te mouri. Sa k pi rèd ankò, li leve sòti vivan nan lanmò, epi li chita sou bò dwat Bondye, kote l ap plede pou nou. Vèsè 35, Kisa atò ki va fè nou pèdi renmen Kris la gen pou nou an? Soufrans ka fè sa, ka fè nou sa, osinon kè sere, osinon pèsekisyon, osinon grangou, mizè, gwo danje, lanmò? Se gen de gwo bagay ki site la, wi, frè m ak sè m yo. Tradiktè a di peze bagay yo, paske lè nou rive nan sitiyasyon yo peze yo. Paske lavi an, pawòl Bondye an, jan w wè di, tout fwa, tout nanm gen pou epwouve. Lè w rive nan sitiyasyon an vre, ou rive fas dos au mur ou dos au mur, sa vle di se pou konnen vre kisa k ap sòti. Èske se ji zoranj w ap bay oubyen èske se yon lòt ji k ap sòti nan ou pou moun pa ka konprann kisa w ye anfendkont? Prese ji zoranj lan, se ji zoranj ki sòti. Se nou tande byen, frè m avèk sè m yo? Kisa atò ki va fè nou pèdi renmen Kris la? Y ap site pou nou. M pa konn kisa nou menm nou kapab di, kisa nou kapab konsidere pi gran ke ka nou an, kèlkeswa kote nou kapab ye nan moman sa a, ann Ayiti. Èske yon frè petèt ki kite kay li, Kanaran kapab di kay li an pi gran, se pi gwo dènye bagay yo te kapab fè m, dènye bagay ki ta kapab rive m, pou monchè, pou m wè vre a, monchè, a, sa a vre, m pa ka pran sa, m pa ka sipòte sa. Nou pral site pou nou. Kisa atò? Èske soufrans ka fè nou sa? Reflechi byen pou w wè ou menm, pafwa lè w nan yon doulè, nan yon opozisyon, lè w nan enkomodite, kòman w ye? Lè w santi w pa alèz, kòman w ye? Osinon kè sere, lè kè w sere, lè gon bagay ki fèt kè w pa kontan, kijan w metrize sa? Ki ji k sòti nan ou? Osinon pèsekisyon. Hein? Ah, pèsekisyon an se yon lòt koze ke l ye. Nou kapab gen ti diferan. M panse sè Gogo fè yon eksperyans pèsekisyon dènyèman la. Men sa pa anyen sè Gogo. Ou konprann? Men ou toujou ap pataje avèk nou jan ke gen yon moun ki vrèman ap ba w pwoblèm nan dènye tan sa yo nan kote ke w abite an. Se yon bagay terib pou wè jan lèzòm ka desann ba freka. Jan lèzòm ka vrèman pou anyen. Pou anyen omond, ou ka wè moun afiche de konpòtman vrèman terib, moun nan vle pèsekite w, moun nan vle rayi w pou 100 rezon. E tout sa yo nou chante tou, lè w ap sèvi Bondye, moun nan rayi w pou 100 rezon, moun nan rayi menm sò w. Ou nan yon difikilte la, moun nan rayi sò w, l ap di w a, bagay, ou menm ou tande l ap sèvi Bondye, gade sa k rive l. Menm sò moun nan rayi pafwa pou 100 rezon. E sa k fè nou chante yo wi. Epi lè nou rive ladan yo vre, men pou nou rete fèm. Men moun nan ap pale frè Ga, men moun nan pa konnen vre. Hein, li pa konnen pakou 40 an ke w fè an. Li pa konnen l. Li pa konnen tout sa w genyen nan Bondye. Moun nan kapab pale, li kapab wè frè Ga la, li ka di, a m tande frè Ga malad, ou lòt moun ki ap wè, a frè Ga bagay, li sante l pa bon, bon li pa janm ka anfòm menm bagay sa yo. E l ap sèvi Bondye. Moun nan pa konnen. Ki sa k ka fè sa? Èske pèsekisyon? Pèsekisyon nou di se yon gwo koze. Ti bagay ke nou kapab genyen kounye a yo, sa pa anyen. Nou pa konn petèt si Bondye va pèmèt, si sa ka gentan rive nou konnen de moman lè gen de gwo vag ankò ki vini. Toujou gen pèsekisyon, byen antandi. Men nou kapab konsidere sa nou te konnen kòm pèsekisyon nan tan lontan, yon seri de moun fè fas avè yo. Donk sa nou kòmsi nou poko jwenn, nou pa konnen pèsekisyon vre nou menm pou kounye a. Men, chak bagay a nivo yo, e kanmenm, petèt sa ke w wè w pran jodi an kòm pèsekisyon pa w lan, petèt tou li kapab parèt gwo pou ou. Men si kèlkeswa jan sa ye, èske li kapab fè w pèdi lanmou Kris la? Osinon grangou, osinon mizè, se gwo danje, si w nan gwo danje, lanmò, menm lanmò, èske l kapab fè sa? Daprè sa ki ekri nan liv la, se poutèt ou tout moun yo sòti pou touye nou. Yo gade nou tankou mouton y ap mennen labatwa, men sou tout bagay sa yo, nou genyen batay la nèt ale. Granmèsi moun ki renmen nou an. Paske mwen gen lasirans anyen pa ka fè nou pèdi renmen Kris la gen pou nou. Ni lanmò, kèlkeswa nou mouri, ni lavi, kèlkeswa frè ka te viv 20 tan ankò, paske gen moun kanmenm ki viv 100 tan, malgre jan w wè bagay lan ye la, frè gason bèl pakou, ni lavi, kèlkeswa ou te gen, ou te viv 100 tan, ou te viv san konbyen ane, se pou w di tèt ou pa gen anyen ki kapab separe w, ni lanmò, ni lavi, ni zanj Bondye yo, sa di pa gen zanj, dechu ou kwa, bon zanj ou move zanj, pa gen zanj ki kapab vini e detounen w sou wout lan depi w rete fèm. Depi w wè Bondye fin jistifye w, depi w annik kenbe la, sèlman nou di, se kondisyon an nan Kolosyen, nou pral reprann ankò wi, anvan nou pou nou fèmen kòm konklizyon. Ban m chèche l mete la nan Kolosyen an. Pa gen anyen, menm zanj, yon zanj pa ka vini pou l di a, pou l akize w, pou l di non, ou menm ou pa ka antre nan wayòm nan, oubyen non, Bondye pa ka renmen w, ou pa ka jwenn favè Bondye. Non! Non, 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 non. Difikilte ke w genyen an pa ka fè sa. Se pa li ki fè Bondye pa renmen w, se pa sa k pwouve w sa. Depi w rete fèm, ou pa konn ki wout Bondye ap fè avèk ou. Priye plis, chache plis, mete plis pasyans, mete w pi dou devan Bondye. Reflechi. Bondye fè bon jou an tankou move jou an, yon fason pou ankenn moun pa konn ki sa k dèyè yo. Yon fason pou kalme ògèy lèzòm. Li di lè w nan bon jou an, di Bondye mèsi, rejwi. Men lè w nan move jou an, reflechi. Sa pawòl lan di. Apot lan di la a, m gen lasirans, paske mwen gen lasirans, nou toujou nan Women 8, nou nan vèsè 38 kounye a. Paske mwen gen lasirans anyen pa ka fè nou pèdi renmen Kris lan gen pou nou, ni lanmò, ni lavi, ni zanj Bondye yo, ni lòt otorite ak pouvwa ki nan syèl la. Lè yo pale nan syèl la, lòt otorite ak pouvwa ki nan syèl la, e move lespri yo tou, yo konn rele yo otorite selès yo tou, paske yo gen pouvwa tou, yo kapab rete nan lye anlè yo. Se pa selès nan dènye nivo Bondye an non, men nan espas vid ki nan syèl la, se sa k fè w ka wè yo opere la tou. Se sa yo pale la, se de yo yo pale, bon, otorite sa yo. Yo opere la tou, paske nou wè nan Danyèl, Danyèl fè yon priyè, gen yon zanj k al bare, zanj Bondye an k ap pote repons lan. A, fò n vijilan, wi. Ou pa konn, pafwa tou ou ka nan yon eprèv, w ap priye Bondye pou delivre, ou pa konn ki konba k ap mennen tou. Zanj lan bare zanj k ap pote repons pou Danyèl lan. Bondye di, m voye repons lan lontan ba ou, wi. Zanj lan vini l ap eksplike Danyèl sa wi. Bon, pawòl Bondye yo, li se yon konpleksite ki parèt devan lespri nou tou lèzòm wi. Sa vle di fò nou gen tèt repoze wi frè Da pou nou panse a pawòl lan, pou nou pran l byen, pou nou pa pèdi, pou nou pa fè nofraj, pou nou pa twouble. Zanj lan di, lontan sa wi, m nan wout. Se yon lòt ki vin ede m wi, paske ènmi an bare m nan wout wi pou m pa pote repons lan pou ou. Ou menm pandan w ladan l lan, èske sa kapab fè w fè nofraj? Ni pouvwa ki anwo nan syèl la, ni pouvwa ki anba tè a, hein? Ok, li di, an nou repran la. Li di, ni lòt otorite ak pouvwa ki nan syèl la, ni bagay ki la jodi a, hein? Lòt otorite ak pouvwa ki nan syèl la, yo pa ka fè nou sa. Zanj Satan yo, zanj dechu yo, zanj dan lèzè, zanj anba nan labim yo, yo pa ka fè nou sa. Sa k fè pawòl lan di, y ap wode otou de nou, men si nou demere fèm, y ap kouri lwen. Ni bagay ki la jodi a. Kèlkeswa sa ke w kapab wè sou tè an la jodi an k ap fèt oubyen ki la kòm materyèl, kòm richès oubyen kèlkeswa sa l ye an, glwa, kèlkeswa sa ke l ye, bagay ki la jodi an, ni sa ki gen pou vini pita, ni pouvwa ki anwo nan syèl la, ni pouvwa ki anba tè a, non, pa gen anyen nan tout kreyasyon Bondye an ki ka janm fè nou pèdi renmen Bondye fè nou wè nan Jezi Kris, Senyè nou an. Nou tande, frè m avèk sè m yo? Se pou nou rete fèm. Se pou nou rete fèm. Avèk kondisyon, sèlman, n ap repran kondisyon an kòm konklizyon. Sèl kondisyon ki genyen, oubyen men sèl bagay pou nou sitou veye, nou pral chache Kolosyen an, n ap chache l nan kreyòl lan, premye vèsè 23. Li di non. Kote m ye la, Kolosyen, Kolosyen premye vèsè 23. Hein? Kolosyen premye vèsè 23, n ap reprann, n ap reprann. Li di, Ann pran nan vèsè 38. Nou pral fè de lekti la, mete w a sa, nou nan Women 8, aprè sa n ap chanje rapid nan Kolosyen premye vèsè 23, nou nan Women 8, 38. Paske mwen gen lasirans, se yon ti rapèl, anyen pa ka fè nou pèdi renmen Kris la gen pou nou, ni lanmò, ni lavi, ni zanj Bondye yo, ni lòt otorite ak pouvwa ki nan syèl la, ni bagay ki la jodi a, ni sa ki gen pou vini pita, ni pouvwa ki anwo nan syèl la, ni pouvwa ki anba tè a. Non, pa gen anyen nan tout kreyasyon Bondye a ki ka janm fè nou pèdi renmen Bondye fè nou wè nan Jezi Kris Senyè nou an. Moun ki bay lavi l pou ou pa gen anyen l p ap fè pou ou ankò. Men gen yon kondisyon pou sa. Nou vire nan Kolosyen premye vèsè 23 a, an giz de konklizyon. Men gen yon kondisyon pou sa, se pou nou rete fèm, byen anrasinen nan konfyans nou, san nou pa pèdi espwa nou genyen depi lè nou te tande bòn nouvèl la, se bòn nouvèl sa yo te anonse bay tout moun sou latè, e se li menm nou genyen gran frè nou yo te pase ladan l. Nou rete la, ke Bondye beni nou tout. Amen. M panse ke se pou nou ankouraje youn lòt avèk pawòl sa yo, swetan ke Bondye fè yo petèt sèvi nou ankò plis, nou ka devlope yo plis selon ka de figi nou chak genyen, sitiyasyon ke nou kapab retwouve. Mwen menm pandan m ap pale la tou, m ap panse tout sitiyasyon ke m ka genyen pou mwen, sa m genyen kòm difikilte tou. Donk se konsa, nou chak fè sa, epi retwouve nou, rejwenn tout espwa nou, tout fòs nou. Pa gen ankenn ka pèdi nan Bondye, pa gen ka pèdi kèlkeswa lanmò, lavi, pa gen ka pèdi nan Bondye pou moun ki kwè nan Bondye. Donk, e pou nou rete fèm, rete konfyan, sèvi Bondye, mete pasyans, priye plis s'il le faut, rete atantif, ou konprann, paske ou pa konn ki rezon pafwa ki kapab fè ke w nan yon eprèv, ki kapab fè ke w panse Bondye pran tan pou l reponn ou, men Bondye pa konsa. Donk, nou kwè ke se te sa nou t ap kite sou kè nou pou n medite ansanm avèk ou. Se te yon bon moman.